Oh, men l ap fini la, wi. Men l ap, men l ap. Dat sa, sista, ou mete nou chita la, ou pa janm vini. Ah, ou pran anpil tan, wi. Men kisa nou t ap di konsa? Ay, wi, nou t ap pale, nou te di nou va fè dezòd. Nou chita n ap bay ti blag antre nou, e pa Ou kwè se blag nou t ap bay? Wi, e blag. Nou prale kounye a? Wi, nou ka ale. Ok, ok, m ap fè la. Nou pral di madanm. Mèsi pou ti sòti a, wi. Pa, pa. Sa e pa Emma m wè la? Ah Emma. M pral reprimande Emma paske jan m wè Emma fonksyone a li pap byen fonksyone. Gade ti bout pantalon ki sou Emma. M ap kanpe la. M ap kanpe la m ap tann Emma vin sou mwen pou m fè l konnen se mwen ki gran frè l. Li pa bezwen pè. Kounya la mwen menm l ap tann la wi. Pale l bezwen ap pale anpil nan tèt mwen la wi. Frè Eric te di m Tania t ap pase epi wè m la jodi a. Sa k pase lè w gade l ka nan wout li la. Li k ap vini. Ban m tann li. E l ap jwenn ansanm avèk mwen. L ap jwenn avèk mwen. Emma. Emma m pa konprann ou menm non Emma. Eske se Emma m konnen an m wè ki anfas mwen? Ou konnen se mwen k gran frè w. M pap ou ka di konsa poukisa m pa salye w men nan jan m wè w la m pa ko merite m salye w. M pa ko merite m salye w non. Esplike m. Esplike m paske w konnen papa nou li menm li pa pran responsab papa l. Ou konnen mwen menm mwen se se tankou yon papa m ye pou ou. E ou sipoze obeyi m. Mwen di w konsa Emma m pa renmen pou sòti konsa nan lari a. M di w m pa renmen sa. M pa renmen w sòti konsa nan lari a. Imajine w gade, èske w panse, èske w panse yon timoun lakay, ou konprann, ou dwe ap mache konsa nan lari a? Non, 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 non. Di m esplike m Emma, kote w ta prale? Esplike m. Bonswa gran frè m. Non, esplike m, esplike m. Paske mwen m fache la, jan m fache a m pa bezwen esplikasyon. Mèt esplike m. Bon, gran frè m cheri, ou toujou ap fè moral mwen. Se vre. Men gran frè m pa ka mete m tankou yon ti granmoun. M pa ka ap mache tankou yon ti granmoun. Fò m mache byen seksi, fò m mete m byen seksi pou m mache. Kijan w panse trè jèn tankou m, m pral mete gwo wòb sou mwen pou m mache nan lari a? Tann mwen, tann mwen. Lè w pale de seksi a, kisa w vle di m ak seksi a? M pa konprann. Sa vle di, lè yon moun seksi, sa vle di lè w soti nan lari a, w ap montre tout kò w, w ap montre tout jarèt ou, se sa k seksi a? Wi, kiyès sa? Tania. Oh, Tania. Bonswa. Kòman w ye, madam Eric? Mwen byen, ou menm? Amèn, madam Eric. Mwen kontan wè w, sè. Oh, mwen menm tou. Bon, m kapab antre, men chèz. Ebyen gran frè m, kijan ou ta vle pou m ap mache nan lari an? Se menm jan w pran madanm ou w mete lakay la tout jounen gwo wòb sou li, tèt li mare an, se konsa w ta vle m soti nan lari a? Non. Mennaj mwen renmen m jan m ye an, jan m seksi an, se konsa m ap toujou mache. An premye lye, m ap di w yon bagay. Lè w ap pale ansanm avèk gran frè w, konnen se ak gran frè w ap pale. Ou konprann sa m di w la? E ton sa w ap pale ansanm avèk mwen an, m pa apresye l menm. E m ap fè w konnen yon bagay, Linda, si w konsidere m antanke gran frè w, chanje atitid sa a. Ou konprann? Ap sòti nan lari a, ap montre tout jarèt ou, ap sòti tou dekolte nan lari a. Ou fè m wont vrèman lè m nan lari a, ou fè m wont. Ou pa sanble ti sè m. Mwen vle pou w kapab konfòme w lè w sòti nan lari a. Se sa m vle, m vle pou w konfòme w. Ti medam yo bèl ti bagay. Sa m rekonèt sa. Ti fi son kòb m di. Kòb y ap vin chache la nan bank lan. Mwen k bank. M ap pare pou se bank pou m ye. Kòmsi m pa wè w ap. E la m ta wè w papa. Paske m wè kounye a lè m ekri w ou pap reponn mesaj mwen. M anfòm, gras a Dye. Bonswa. E m ap di w yon bagay, nou pa ka pran twòp tan nan dyalòg la. M fin pale avè w, m siyen dèyè sa m fin di w la. Ou konprann sa m di w la? M siyen dèyè l. M ta swete pa wè w ankò nan lari a ap mache konsa. Ou konprann sa m di w la? Paske, jou m tounen wè w nan lari a, ou sòti konsa nan lari a, m ap bliye si se yon demwazèl ou ye, m ap, m ap, m p ap di sa m t ap di. Ou konprann? M santi m fache. M pa apresye jan w sòti konsa nan lari a. M ta swete ke sa pa tounen repete. Ok gran frè m, se gran frè m ou ye m pa gen pwoblèm ansanm avè w ak sa w di m nan. Men, m p ap ka jan ou vle m ye a, m p ap ka konsa. Paske ou wè nan moman n ap viv lan la, depi ti mesye yo pa wè de jarèt ou, yo pa wè po kò w, yo p ap mache sou ou. Ou konprann? M pa kab mache tankou ti granmoun, m pa ti granmoun gran frè m, fò w ka konprann mwen. M pa ti granmoun. Ou konprann? Men sa vle di, si yon moun pa montre jarèt li, yon moun pa mache dekòlte nan lari a, ap mache dekòlte nan lari a, se sa k pral fè konprann ke w pa yon ti granmoun? Non, tan an si tèlman modèl, gran frè m. Ebyen dja m fini, m fini avè w Linda, m fini avè w. Bon, Tania mwen kontan wè w wi jodi an. Kontan wè w. E byen ke frè Eric te di m sa te gen pou te pase vin wè m la yon bon moman men m potko wè w. M konnen tan yo pa osi fasil. Bon, jodi a Bondye fè l m kontan wè w anpil. Mwen menm tou, mwen menm tou. Sa fè lontan ke mwen te anvi sa, mwen te anvi vin lakay ou. Men m t ap tann se nou menm ki te pou envite m. Kounye a, samdi a pandan mwen nan store, mwen twouve frè Eric, frè Eric pale avè mwen, li di m ou te anvi pou m vin vizite w. Mwen te anvi sa, anvi sa lontan lontan. Mwen pa t ka tann, tann pou m te vin lakay la. Antouka, jodi a mwen vrèman kontan avèk mwen. Mwen vrèman, vrèman santi m kontan paske mwen vin lakay ou. Mwen santi m, m pa konn kòman m te ka esplike sa. Antouka, Bondye konn tout bagay. Mwen byen kontan fè pati de fanmi an, tou sa. Antouka, nou de jou an jou n ap vin abitye plis, m ap toujou vin lakay ou. Mwen vrèman apresye ni ou menm ni mari w. Dakò, Tania. M ap kontan tou lè w fè pati, lè w fè menm chemen ansanm avè m. E l ap yon plezi pou mwen lè ou vini la detanzantan pou m ap toujou ap fè, toujou ap fè lekti ansanm avè w, lekti de la pawòl pou m ap aprann e kèk pawòl nan Bib lan, epi pou w kapab fè menm chemen ansanm avè m. M ap kontan sa e m ap kontan gen yon zanmi kòm tankou ou menm. Ben ok madan Eric. Dakò? Dakò, tout sa. Mwen vrèman apresye sa. Dakò. Kounye la menm bonswa pa di m bay oh bonswa m anfòm. Kòman sa? Bonswa mwen anfòm. Kisa l ye? Antouka ou deja konnen m pa gen anyen nan men m nan moman ou la ou deja konnen e kòb m bezwen depi m di w m pa gen kòb e kòb m vin dèyè. Ou pa gen kòb mwen m pa gen tou non. Nou wè! Ou konn sa w ap di a. Se ou wi, m pa gen lajan tou non. Ou pa gen lajan? Bon m pa non sa bon ta avè w. Ou serye? W ap konnen. Fò m travay tou wi. Sa l ap di m la? Fò m travay. Fò m travay kisa? M pa bezwen konn sa. Ou pa deja konnen depi w gen fanm fò w bay lajan. Depi m gen fanm? Ou tande wi. Fanm ki gen òm gen fanm. Ah, Ki fanm gen? Ou serye mwen ret avè w nou pa konn moman m gen fanm. Madanm marye m ou ye kòman? Ou konn sèvwa e pa atnè ak tou gon madanm marye tout lajounen pou l bay kòb Eric m pa Eric nen. Ou konn sa w merite la on kalòt wi. On ki? Ou tande. Ou menm ki fèm pa banm kalòt ou menm banm kalòt oh. Antouka banm sa wap banm non pou m ale m pa nan pil pale. Wè pa kite m fè kòlè wè pa kite sanm monte m la ou tande. Ou gen pou ban mwen? M pon bank. M pon bank. Ou konnen w pa bank mwen m konnen se bank. Mwen m pon bank. Ou pa janm bay non ti kwen. Fò w konnen. Kòman ti kwen? Ou tande wi. Oh. M pon bank pa gen kòb. Pa gen kòb? M ap di w yon bagay Linda, m p ap pran sa nan men w ankò. M p ap pran l nan men w. Èske w tande m? M p ap pran sa nan men w ankò e m p ap fè anpil pale ansanm avèk ou. M fini ansanm avèk ou. M ta swete ke sa chanje totalman. Dja, m p ap pale avè w, m gen pou m rive la, m fini avè w. Ebyen oke gran frè m. Bon, kòm ou konnen, lè moun gen vizitè, oubyen moun ki vin lakay ou toujou prepare yon ti bagay kite. M pa t fè manje kite pou nou, men m panse m ka ofri yo menm yon ti ji, ou di mwens yon ti dlo, m pa konnen sa w ta vle pran, èske w ap pran ji an pito? Non pa gen pwoblèm non, sa ou pa konnen w ap pran. Ben ok. Chè, tande m pral pran ji a. Dakò. Antouka, m byen kontan jwenn ak sèl kay la. Chak jou m ap la kounye a. Antouka, pou mwen madanm sa, levanjil l ap ban mwen, mwen menm m pa bezwen levanjil, m rantre nan ti tèt kay la pou m ka gen kontwòl li, pou m wè kòman m ka jere frè Eric. Antouka madam, m byen kontan antre nan ti tèt kay la ok madam Eric. M pral byen jere l pou ou, m ap gen kontwòl li pi byen pase w. Ok, m konn sa m pral fè pou ou, m gon zanmi m ki polis m pral pale avè l pou l mete w nan plas ou. Eh non, non. Polis, sa m fè pou polis, bon mwen m se polis pou tèt mwen. Ou se polis? Ou konnen sa w ap chèche a, si w bezwen m mwen avè w rive kote nou gen pou nou rive a n ap rive la. Kot nan, se la nou rive la, tout bagay fini. Se la n ap rive, ya nou bout fini, nou bout. Nou bout? Wi, nou fini. Tout tan m vle, tout tan m, ou wè tout tan m poko vle, ou pa ka ale. Ou pa ka ale. Se lè m vle. Manman la chèche, ya pa gen lèt ankò, pa gen kòb. Bank ki bank kenbe la, dyab kenbe la. Sèl lajan m ki enterese w menm, sèl la, kon mwen lè m di m vle w, non, m okipe. Men kon ben la, ou fè tout bagay pou ka wè. Pa vre? Wi o, se paske se lajan ki enterese m. Non, pa bay w sa. Bon, Sètanya men ji an wi. Mèsi madam Eric. M te kontan wè w jodi an. Ok, bòn sante. Sante. Antouka madan Eric, kounye a kilè w deside bay madan Eric yon ti pitit la menm? Bon, ou konnen e tout bagay se volonte Bondye ki pou fè yo. E m panse mwen menm m poko, m ta vle sa men si Bondye poko vle e tout bagay rete sou kont Bondye epi m ap tann lè Bondye deside ban nou li pou l ba nou li. Antouka mwen m pa baw konsèy fè pitit kounye a non. Kounye a tan twò di epi tou ou pral mare pye w. M pa gen pwoblèm ak sa. Mari m bezwen yon timoun. Ou ko sou sa tande madanm tan tèlman di. Kounye a ou pral fè pitit pou Eric la. Men m santi m pare pou m fè timoun mwen. Antouka madanm fou poze tande, sa mwen m di w la se li kap bon pou ou. Sè Tania, kòman w ap pale konsa? Non, paske se li menm m panse kap bon pou ou. Bon. M pap di m rejte w avèk konsèy ou an non, men mwen e jan de konsèy sa yo pa pou mwen. Men ok. Antouka sa mwen se yon bon konsèy m ba ou. M ta swete w pran l. Mèsi sè Tania. Men ok. Dakò. M jis pa konprann ou, kou m bezwen w m pa ka w, men kou m bezwen lajan ou chache tout kote pou wè m. On album wap fè ou di sa plizyè fwa la, m di w kwè se lajan ki enterese m ok. Se lajan m bezwen, ou konnen pou ban m lajan oh. Ou pa konn sa wap di. Pa mari w madanm. Kisa w ye pou mwen? Si w pat anyen pou mwen, m pa te ka vin kanpe la pou m tap manke w dega pou m te vin mande w lajan. Ou pa konn sa wap di. Non, m wè se yon moun pwoblèm ou ye. M pa moun pwoblèm. Ah ou tande wi, m pa moun pwoblèm, se ou ki pwoblèm. Mwen m pa nan tout pwoblèm sa avè w la. M vini ou konnen sa m bezwen. Ou ban m sa m bezwen an m ale, ou kite m ap fè tout pale sa. E ou pran pou moun sòt. Bon mwen ka pran kòb nan men blan ki gen lespri, atò ou, ou pran pou moun sòt. Jiska mentnan sa pa sot nan bouch mwen. Antouka madam Erick banm fin bwè ti ji a. Jere mayo sa m di w la tan an twò di w pa ka nan piti kounya tande madam Erick. Pa gen pwoblèm cheri, m kontan wè w epi w vrèman bèl, m renmen jan w ye a. Oh wi. E m ta renmen w vin pi bèl tou lakay Bondye. M kontan wè ti tèt la. Mèsi cheri. Ok. Mèsi. Ben ok bye bye ou pa mete m Ebyen mwen mete w deyò. Ok. Ebyen m ale. Gade, m ap pale w klè, m ap pale w klè. Mwen pa yon moun ki egare. M jis pa yon manman avè w. Kòm m tande yo konn di, si w pa yon manman avè yon fi, ou toujou dwe men m jere w. Men pa pran m pou egare. Tande? Se mwen raketè lari a. Ou konn sa deja. Raketè lari. Non pa wi, serye. Ebyen, ban m sa w ap ban m nan non. M tande tout sa w di yo. Pa gen lajan non. Ou pa gen lajan e kilè w ap gen pou di m pou m vin kote w. Paske mwen wè mwen m pa renmen mache pou granmesi. Paske ou konnen byen ou pa te vle kite m soti. Lè m jwenn ti tan an, m oblije m soti, m pran ti tan an. Si w ap ban m sa w ap ban m nan, ban mwen. Pa kite m pale anpil oke. Ou fè m fè twòp tan la ap pale, ap radote. M pa renmen fè pil pale ansanm avè w. Non, serye. Bon mwen, m ta renmen konnen ki lang ou pale? Chinwa ou pale kòman? Sa e nan ou menm. Chwazi ki lang ou pale. Ki lang m ap pale avè w la? No tengo dinero. Mwen pa gen lajan. I'm broke. Non, mwen. Kounye a bon, men, mete w nan anglè. Non, m, m pa nan tout bagay sa yo avè w. Ok? Ok, ban m lè w ap ban m kòb la pou m vini kote w, ok? Di m ki lè w ap vini. M pa lwen kay nan men. Ah, ou pa lwen kay nan men. M ap bout kòman. Ou konn sa, si w konn sa k bon pou ou, pa chèche m, tande. Kòm kounye a w di m ou pa gen, m pa gen pwoblèm avè w. Ou konnen m bezwen, m nesesite, ok? Pa gen pwoblèm. Nou nesesite. Ebyen, ok. Lè m bezwen pou w pa ban mwen. Ou konnen lè m vini kote w, e nan jou yo k ap vini la, ou pa ban mwen, ou konn ki kote m ap rive? Ou ap rive. M ale, babay. Babay. Ok. Bon, m pa konprann medam yo menm non. M te fè sè Rebecca te vin lakay mwen, antanke mwen menm ansanm avè l, nou te nan menm sitiyasyon, men menm sòti ladan l. M ap preche l levanjil pou l kapab sòti nan sitiyasyon ke li a, l pa aksepte. Men sè Tania menm menm ap di pou m pa fè pitit pou mari m. Bon, sou kiyès menm menm pou m apiye? Antouka, Bondye konn tout bagay e m p ap dekouraje, m ap toujou ba yo la, m ap toujou preche yo levanjil pou yo kapab chanje vi yo. M ap toujou fè sa m kapab. Mesye, moun k ap frekante moun nan lari, mesye. Moun fou. Met dife a pran m pou yon moun ki egare. Mwen k ap pran kò m nan men blan, medam yo nan lari a kounye a. Mwen pou moun ki egare. Men ok. Pa gen pwoblèm. Mwen pran pou moun sòt. Nan bank lan chak jou lajan, lajan, lajan. Sèl lajan ki nan bouch ou menm. Sèl sa yo moutre w nan lekòl la, sèl sa menm, lajan. Pa gen kòb. Ayisyen kon lòt moun, se moun lari yo ye. Gade ala. Ban m tcheke medam yo tou la, ou konnen sa vin tcheke m. Ban m tcheke medam yo. Kot Tania? Ok, m pral kot Tania talè. M wè si l ta ban m yon ti lajan. M pral di m pral achte yon soulye pou Eric. Se men Tania. Alo, silvouplè. Ti enfòmasyon m ta renmen mande w, m pa konnen si l ap posib. A favè de mennaj mwen sa, m toujou wè nou ansanm, nou ap pale. But m pa konnen si l ap. Ki enfòmasyon l ye la menm silvouplè? Non m pa konnen, w ap di mwen kisa? Pou m konnen si m kapab ak si m pa kapab. Ou p ap fache avè m? Non, pa gen pwoblèm. But kòm m konnen se bon zanmi w li ye, nou toujou ansanm, m toujou wè n ap mache ansanm. M pa konnen an reyalite si gen de verite ke li chwazi di w. But ou konnen se mennaj mwen, nou gen anpil tan depi nou ansanm. Bon, gen de jès ke li ban m, li demoutre m. So, an prezans mwen, m santi ke yo pa fè m byen. Paske n ap viv nan yon tan li vrèman difisil pou w rankontre moun ki sou vrèman verite ansanm avè w. Pitit. Se sa. M gen yon bagay m va esplike w, men m pa kwè se verite non. M jis ret konsa m pa santi m tèlman nòmal. Ou pa wè souvan m ap dòmi bagay. Men m pa kwè se yon bagay serye paske m pa tèlman ekspoze mwen pa wè. Humm. Se sa. Veye w. Nan ki sa m veye m la? Ou konnen lè moun pa wè rete, li ka se ansent ou ansent. Met sa kò w sou mwen koute mwen yo voye w ansent ou ansent. Kòman yo voye m nan? Ki kote? M toujou konn tande yo di depi w pa wè règ ou, ou konnen depi w wè nan bagay makonik ou konnen. Lè fini tou. Ki Wennik sa? Sa w di e sa Non, m pa. Wennik tou. Ah bon? M pa konnen tou men. Konnen w pa renmen ak tout kè ou pa t dwa lage kò w bay konsa. Ki kote? Sa w di m lage kò m bay? Ok, ban m di w, èske se ansent ou ansent oubyen? Jiska mentnan sa pa sot nan bouch mwen, pa repete m de bagay konsa. Ou tande m di w, ou tande m pale de ansent la? Se paske mwen m pa konnen, m pa konprann ou. M jis di w yon bagay, m wè w ap pale m de koze ansent. Talè, talè, m bezwen verite nan men w. Èske, e ka se blag w ap, èske w pa renmen bòfrè? Non. Anpil. Wi. E. E si w pa wè, sa sa vle di? Sa sa vle di? On moun jis ka pa wè li yon mwa, wi, sa petèt li ka On mwa? Li ka dekontwole. Men si se on mwa. Sa ka rive l vin nan yon lòt mwa. M pa ka di anyen non sa paske se pòz granmoun ou pran. Wi, se fò m ka di sa. Se pòz granmoun ou pran, gran sè m pa ka pale avè w, ou pa tande, ou pa tande anyen y ap di w. Kounye a, e moralis ou ye, m pa t janm konnen. Mwen m pa konnen non. Ban m di w ti mo, si w wè Tali pa gen tan pou ou, mwen menm m ap toujou la pou ou. Sa w panse? Oh oh. Sa w gen la? Oh oh. M pa pran sa nan men w. Ou se zanmi mennaj mwen. Mennaj ke m renmen avèk tout kè m, ki m renmen avèk tout mwen menm, m p ap twonpe l avèk zanmi. Oubyen pou petèt tande, dayè Tali gen 10 nèg. Ou menm ou pa, gad ban m di w ti mo, Li mèt gen 10 nèg, men li gon nèg li renmen. E nèg li renmen an se mwen li ye. Gwo yanm, gwo soulye. Sa ou mèt di sa w vle. Oh oh, sa sa. Nèg okay. Nan lavi a gen tout sa yo. Mawozo. Ou pa menm gon goud nan mouda w menm dayè mwen son bòs lady m ye m te ka jere w. Ah ou mèt di sa w vle, m p ap twonpe madanm mwen. Oh oh. Apa sa son mawozo l te ye. M ap file nèg la. Antouka, viv frè Eric. Menm lè frè Eric, frè Eric la menm m pral rive sou li wi. Paske m pran tan avè Eric sa twòp. M pa konprann non, nou genlè e moralis ou ye, ou kòmanse. E pa paske m moralis, fò w konprann, lè gran sè nou ap pale nou fòk ou ka tande sa y ap di yo. Sa k di w pa tande l? Ou pa tande June, ou pa tande. M di w ou pa tande. Ou pa tande. Tifi pale bagay ou konnen. M jis ap esplike w bagay. Se paske m te vin pale avè w de sa, se sa k fè w kòmanse ap vin. Ou kòmanse nève m. Lè m ap di w yon bagay ou toujou pran pòz e ou ki pi. Tankou m wè w pase pou pi gran e ou k ap dirije. M jis di w yon bagay. W ap jis, ou kòmanse gate sanm, w ap repete m yon pakèt koze. W pa respekte sista m pa sesi pa sa. Nan kisa? Ok, ban m di w. Ou pa respekte gran sè m. Kòman ou vle mwen, e pa paske m pa respekte w, men fò w konprann fò w respekte gran sè a tou. Paske li te ansanm avèk nou anpil. Ou konnen manman nou mouri. E pa vre? Fòk ou pran tèt ou. Wè frekan. Sa k di w m pa pran tèt mwen? Jiska mentnan. Mwen menm ki di w m pa pran tèt mwen? Si sa pase, ou k ap wè. Paske m te pale w, m te di w, si w pa renmen Wilnick pa manje lajan. M rayi lè tifi sa ap pale m de Wilnick sa. Se paske m te vin rakonte w, m te, oh kòm tou m jis di w on Wilnick. M wè depi w pale se Wilnick pou n. Antouka lè m wè depi m di w yon bagay ou kòmanse ap di m yon pakèt koze, w ap antre koze mete koze. Lè w ap esplike w yon bagay, si w ka pale byen pale byen ok. Epi m pa t rele w vin esplike m. Ou konnen depi w esplike m fò m ba w yon konsèy de sa. Ki konsèy w ap ban m la? Kenbe yo pou tèt ou tande oubyen kenbe yo pou sista w avè yo. Nan men ok n ap ba sa vag men m te pale w. Nan kisa w te pale m? Èske m di w m gon bagay ki rive m? Gad yon zen. Antouka ok tande m fin a sa. N ap ba sa vag. Ja. Va. Ok. Tifi sa kapris. Hey! M pa kenbe zen sa pou kò m non. Fò m ba gran sè m zen sa. Jan m konn pale June m di June si i pa renmen Wilny pa manje lajan i pa janm tande. Men si ansent la m pap ka fè anyen pou li paske m pi piti m pa gen anyen m ap fè. Anyen. Kisa m pral fè pou li? Hey sista m gon zen pou ou pitit. Fò w veye June wi. Paske June di m yon bagay m pa kwè si se vre. June di m konsa li pa wè règ li. Li pa wè règ li? Non. Kòman li pa wè règ li? E li avèk yon ti gason rele Wilnick. Li pa renmen Wilnick ak tout kè vre paske lajan li t ap manje. Genlè ansent pou ti gason an men m di w sa, li gon kouri sou li konsa paske li pa te vle pou m te di moun sa. Men m mete w okouran pou w konn bagay la byen. Bon, mwen m pa konnen kisa m pral di, paske m konnen June pa konn nan sòti, pou m tande June te gen. June pa konn sòti? Men lè w kite nou la, lè li sòti lekòl ou pa la, li tou fè lòt wout paske se sèl mwen ki konn vini, mwen sèl. June toujou fè lòt wout. Men m mete w okouran pou w konnen ke June pa wè règ li, pou lè w wè vant ap monte pou w pa rele anmwe.